Jeni toujou enkonpri, donk pou n konprann mwen, m te ret nan nivo n. Jeni toujou enkonpri, pou n te konprann mwen, mwen te ret nan nivo n. Wendyy pa fè aparisyon n jan anpil nan nou te konprann li t ap parèt la. Anpil nan nou te panse, enkli mwen menm, te panse se rès mizik 3 a li t ap lage a tout videyo, men Wendyy chanje bagay yo, li vini avèk yon nouvo mizik videyo ki rele Picasso. Wendyy pa sèlman lage nouvo mizik videyo, li anonse 2 albòm, albòm CEO e Traka Part 2 k ap sòti 27 me 2025 sa a, donk nan 6 jou ankò. Dezyèm albòm nan se albòm Traka a, Traka pou kont li an. Li lage track list lan, men li pa bay dat ni ane. Men premye albòm li an, sa k pral sòti la a, li bay track list lan, l ap sòti 27 me 2025 sa a. Nou pral dekòtike tout bagay, donk ou gen enterè rete nan fen videyo a. Nou pral bay tout punchline yo, kiyès Wendyy tire à hauteur d'homme sou yo. Nouvo mizik videyo a rele Picasso. Kiyès ki Picasso a? De son vrai nom Pablo Picasso, se yon peintre, yon sculpteur, yon graveur e yon ceramiste espagnol. Li fèt yon 25 oktòb 1981 a Malaga, an Espay. Malerezman li mouri 8 avril 1973 an Frans a 91 an. Anndan mizik Picasso a, depi nan intro mizik lan, Wendyy parèt tou an ego trip. Yo, pral gen gwo koze, gwo tòk. Wendyy vle di pral gen gwo koze, pral gen gwo pale. Gwo testikil, gwo kòk. Gwo testikil, gwo kòk, la se Wendyy traka a, traka ego trip lan. Wendyy kontinye ap bay fawouch, gon kote l di, lòt la fui kou Ariel. Lòt la fui kou Ariel. Sa vle di lòt rapè la kouri pou Wendyy tankou Ariel Henry jan l te kouri kite pouvwa a. Gen achiv pou fèmen karyè l. Ki pa t konnen lè m te fèk ap kòmanse, m te kòmanse avèk paske m se Ayisyen lè sa a, m potko menm pou nan popilè, ou konprann. Misye pran m, misye di yo piti m wè w fò, ban m pwodui remix sa pou ou. Lè sa a misye te pwopoze m pou l pwodui tout yon mixtape mwen lè sa menm, lè sa a w t ap tande gen de traka nan peyi a, e mwen Wendyy m t ap ye. Ou konprann, pou yon nèg nan nivo l ye a la, li wè yon nèg k ap monte e pa peze l al peze l, sa a se yon gran respè l ye. So m ap toujou respekte w man, se yon gran w ye pou mwen. Anndan mizik Picasso sa Wendyy beef an punchline sèlman, chaje punchline ladan. Gon kote l di, m gen plizyè vi, m ap viv an Frans, m ap viv nan panse w. Youn nan pi bèl punchline Wendyy fè sou track sa ankò, gon kote l di, ou pran w pou advèsè, w ap jwe pou mwen, m ap rekonpanse w. Yon lòt punchline ankò kote l di, nou te panse m pa t ap reyisi, m reyisi sa n te panse a. Yon lòt bèl punchline ankò kote l di, m fè yo kanpe ap fè sa m fè, mwen m ap avanse. Yon lòt bèl punchline ankò kote l di, jeni toujou enkonpri, pou n te konprann mwen te ret nan nivo nou. Pa tande verse yo pou tande sèlman, tande pawòl yo, tande yo a 2 sans kote l di, jeni toujou enkonpri pou n te konprann m te ret nan nivo nou an, se yon fason pou l rabese yo, pou l di ti nivo yo twò ba. Wendyy fè tout mizik l ap rabese nèg yo, l ap pase nèg yo anba pye. Gon kote l di, konn ran nou bann ti rapè kamyonèt. La Wendyy refè referans ak refren mizik Mèli ki sou albòm 3 a, kote l te di, atant lan fini, piyay la fini, woulib la fini. Li vle di nèg yo se yon bann rapè kamyonèt yo ye, k ap tann woulib nan kamyonèt, li menm se yon bagay high level, li pa nan ti kamyonèt, e bagay machin de luxe k ap regle. Nan swit grenn bar sa, gon kote Wendyy di, m ap toujou fè n malonèt. La, selon mwen menm, li fè referans avèk kèk animatè oubyen kèk lòt moun ki konn ap mande l entèvyou, men li toujou fè yo malonèt. Nan mizik sa Wendyy ba nou yon ti avan gou de traka a selon mwen menm, paske jan m di an li anonse albòm CEO e Traka a. Gon pati nan mizik la Wendyy di, pandan traka la a, kolangèt manman pou piti a, men li sansire pati kolangèt manman an. Dayè pandan traka la kon. Nou ka poko remake sa paske mizik la fèk sòti, men anndan mizik sa chaje bèl punchline. Wendyy Traka bif nèg yo an punchline sèlman, san li pa site non. Paske nou konnen Wendy pa janm site non yo, li toujou bif an plon gaye, si w mouye tòde kò w. Ni mwen avè w ka remake mizik sa se yon chedèv Ego Trip. Wendy ap mete valè sou li. Se pou sa li rele mizik lan Picasso. Gon kote l di, inaccessible kou Pablo Picasso. M ap vyeyi m ap pran valè tankou tablo Picasso. Valeur inestimable Pablo Picasso. Mizik sa sòti nan beat lan pase nan videyo an se yon chedèv. Beat lan ki pwodui pa Kimi on the beat. Gen yon ti gita nan mizik lan se William Desprez ki mete gita ladan. Miksaj la se Jonathan Jeudi. Se li menm ki te travay sou albòm 3 a nan miksaj la. Nou te wè kijan albòm nan te sonnen. E videyo a nou tout konnen l se Wildjway ki fè videyo a. Konsènan videyo a, se yon videyo high level. Videyo a filme an fòma 4K. Nou ka remake jan imaj yo lwil, ale nan YouTube Wendyy an, w ap gen aksè pou mete l nan fòma 4K, 2K, lè sa videyo a parèt pi lwil, imaj yo parèt pi lwil. Kontrèman avèk lòt videyo Wendyy yo, li konn sèlman nan fòma 1080, 720, 480 etc. Fòma 4K a se fòma bagay sinema, gwo movie. Lòt remak nou ka fè nan videyo mizik Wendyy an, gen yon sèn nan videyo a, gen yon Wendyy ki kanpe k ap rap, gen yon lòt Wendyy ki chita. Wendyy ki chita a, nou wè l ap eseye leve, li andyable, l ap eseye pran kòlèt Wendyy ki kanpe a. Se la nou ka remake Wendyy ki drop nan mizik sa, se Wendyy CEO a oubyen Wendyy chinwa a. Wendyy traka a poko fè aparisyon n vrèman vre. Chaje lòt bèl remak, bagay nou ka petèt pa remake. Chaje lòt bèl punchline nan nouvo mizik videyo Wendyy sa ki rele Picasso a. Rete konekte avèk YouTube lan pou nou pa rate lòt videyo k ap vini yo. Si w nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne, aktive klòch notifikasyon an, fè ti kòmantè, m ap reponn nou tout. Si w fèk abòne, mèsi, mèsi avèk lòt nouvo abòne yo. San nou menm pa gen chanèl YouTube. Se pou nou m ap travay, se nou menm k ap motive m fè jan de kontni sa yo. Nou konnen l deja, mizik Wendyy a fèk sòti, kontinye stream mizik la tout kote, pataje l tout kote, achte l, al achte pre-order album nan k ap vini an. Se sèl fason sa nou ka sipòte Wendyy paske nou konnen Wendyy p ap jwe pou se nan acha album nan Wendyy ap fè lajan.